Kafou Ridò, 87, what up? Kot nèg geto k ap viv? Bon, men a la. A pa zo menm non frè. Ah, m poze, m konnen, m poze frè. Oh, bro, m pa tande w menm non frè. Ah, m poze frè. Oh, talè, yon bèl ti kèp san mwen. Talè a la m t ap chat ak yon fanm la, li mande m kisa m ap fè la, m di yon ti ji m ap bwè. Ban m bwè kèp sa papa, ban m bwè, ban m bwè papa. Ban m fè de twa pik voye bay fanm nan papa. Kot nèg geto k aktif ki pa lach ni bandi? Nèg ki pa nan boule. Sèl foto m te ka ba w fè avè li frè, anyen ankò non ton. Nou mèt kwè m mwen m sur. Ay ak gen menm frè. Ah, m poze frè, m poze. Poze? Fanm nan pa ba w pwoblèm ankò frè? Non, manzè, se pa manzè kounya, m ap ba manzè ti pawòl, ou konnen. Mwen m sur ke m pap ba nou manti. Se mizè ki ogmante nivo flow m sa pwouve m tizè yo mèt di lè m chante m son gwo Konovid pou geto m son gide tout brid aba boukèt speed gama chokèt fini m pa gen fake pou m bay pèsòn m abitye prete tenis nèg jean nèg pou m fre m sa pa sou zòn adoke nan men patnè moute desann kamyonèt san on goud lè m pase m bay chofè a dwat respè lè m pale anpil devan machann so se fo kòb ki nan men m fè tèt ou cho ba w mayo w si pou pa pran fò w sou men w m pa nèg k ap rale zam pou m pran kòb. Toujou ap grandon sou mwen frè. Yo bòs, m pa ka rete, m pa ka rete, m ale, m ale, m ale, m ale. Ale non frè. Sa panse m ta pa bèl nan je m nan la. Alon tenten mesye. Teknoloji avanse vre mesye. Misye al aji a nan telefòn nan wi mesye.